Salut et bienvenue sou Jerry Prods. Asasen, 286 nèg, Sikatris ou ankò Doub Blan, Dyèb. Èske ou konn de kiyès n ap pale? Wi, n ap pale de Baky. Yon bout rapè anpil moun renmen anpil, men yo pa konn kiyès li ye tout bon vre. Ebyen nan videyo jodi a, nou pral dekouvri ansanm kòman Baky ap depanse lajan l yo. Bay videyo a yon like si w poko fè sa, donk abòne ak chanèl la pou pa rate okenn nouvo videyo, epi aktive ti klòch notifikasyon an pou chak lè nou poste yon nouvo videyo, YouTube ap tou anonse w sa. Nou kòmanse. Li rele Batista Lugendy Saint Hubert, men nou plis konnen l sou non Baky. Li fèt le 6 me 1991, orijinè nan zòn sid Ayiti, pli presizman nan vil Okay. Baky gen yon flo eksepsyonèl. Premye mizik li te rele Paske m se Ayisyen, mizik sa te ekri pou pale de mizè ki gen lè w se Ayisyen. Pou etid segondè li yo, Baky te vle al fini l nan Repiblik Dominikèn, se la ke li te vle al fin fè etid segondè li. Aprè manman l te kòmanse tande pale de vi Ayisyen yo nan Repiblik Dominikèn, manman l te tou refize. De fason li tande y ap pale de Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, kòman y ap pase mizè. Aprè sa, Baky te vin panse pou l lage yon mixtape pou l te ka byen soti nan zòrèy tout fanatik li yo. Tit mixtape sa rele Avan m siyen. Ou pa pale de mizik, ou pa pale de Baky. Rapè popilè a ki te bay fan li yo yon albòm ki te rele Fòs yon Blak. Aprè li te vin bay fan li yo yon albòm ki te rele Echèk e Mat, albòm sa te soti nan ane 2018. Sou albòm sa te genyen Koupab feat Ti Joe, Pour le meilleur et pour le pire feat Rutshelle Guillaume, te gen anpil lòt atis ankò pa egzanp Baky, Trouble Boy, Big Jim ou ankò Magic Touch. Magic Touch nou konnen l deja antanke yonn nan pi gwo beatmaker rap kreyòl te genyen. Li te menm feat avèk Baky nan anpil mizik tankou Koudeta ak anpil lòt ankò. Nou sonje mizik Koudeta a soti nan menm moman yon bif te gentan kòmanse ant Baky ak Roody Roodboy. Aprè mizik Koudeta a soti, Roody Roodboy te gentan lage yon mizik ki te rele Zo Koko. Li te fè l avèk P-Jay epi Master Brain. Aprè Roody fin lage Zo Koko, Baky tou pase yon sware pou l tou ekri yon mizik ki te rele Doub Blan pou l pale de Roody avèk li menm. Baky gen anpil chans, anpil, anpil. Videyo Paske m se Ayisyen an te touche anpil moun. RKM Records se yon labèl ki vrèman popilè, se li menm ki te pwodui premye mixtape Djibobi Bon Flow avèk anpil lòt ankò. Lè yo te siyen kontra sa, li te plis an favè Baky. An septanm 2012. Nan mwens ke 6 mwa, RKM Records te reyalize plis ke 3 mixtape avèk Baky. Baky fèt nan yon fanmi pwotestan. Lè Baky te premye monte sou sèn, se te avèk Trouble Boy. Baky te tèlman strese, men aprè li te vin wè ke se yon bèl bagay lè ou monte sou sèn pou w ap chante avèk yon atis tankou Trouble Boy. Premye featuring li se te avèk Trouble Boy. E se avèk Trouble Boy tou li te premye monte sou sèn. Trouble Boy se te tankou yon frè pou Baky. Se te nan moman sa yo te premye anrejistre premye tit yo ki se All Eyes on Me, ki vle di tout zye sou mwen, tout zye fikse sou mwen. Premye travay Baky se te anbasadè PSI. PSI a se te yon pwogram nan epòk sa pou yo te ka ale nan tout kwen peyi a, pou yo te ka pale de jèn yo, tout sa ki pa bon, sitou nan sa yo rele gwosès la. Epi tou, pou byen di nou, Baky te byen. byen peye nan travay sa li te ye a. Baky te gen premye machin li, se te yon Mercedes. Machin sa pa t dire plis ke 2 mwa. Baky plis depanse lajan l yo nan sa yo rele videyo. Nou konnen deja pou w fè yon bèl videyo mizik, l ap koute w anpil, anpil, anpil kòb. Tankou lè w ap pran yon atis tankou Baky, li te konn plis travay avèk CJ, avèk anpil lòt gwo reyalizatè ankò. CJ se te yon reyalizatè ki te konn travay avèk Baky, Wendyy, Trouble Boy ak anpil lòt atis ankò. Nou deja konnen, depi w se atis, fòk ou gen sa yo rele tenis, rad, ak anpil lòt bagay ankò. Nan achte rad, tenis, sa vin koz atis la ap depanse dè milye de dola nan sa yo rele frechè. San nou pa menm bezwen pale de bèl machin atis la ap monte. Men pa bliye, tout gwo atis toujou gen yon telefòn resan nan men yo. Chak ane gen yon nouvo vèsyon iPhone ki soti e tout atis toujou prè pou yo achte l. Tandiske yon iPhone 12 ap vann omwen 1120 dola ameriken. E Baky li toujou posede yon gwo vèsyon iPhone nan men l. Mèsi paske ou gade videyo a jiska lafen. Donk, n ap mande w pataje videyo a sou tout rezo sosyo, pataje l bay yon zanmi w pou l kapab vin dekouvri bèl videyo sa ansanm avèk nou. Mèsi anpil, n ap gen chans tande Thierry Prodz nan yon lòt videyo k ap vini sou chanèl nou an. Epi, pa ezite di kisa w panse de sijè a. Epi di nou de ki atis ou t ap renmen nou pale nan pwochèn videyo a.